Jodi a mwen vin nan yon videyo pou nou jodi a la ki trè trè pwisan. Paske nan videyo sa, m pral pale de plizyè bagay, de plizyè pwoblèm k ap trakase peyi nou, Ayiti. But, jodi a la m vin pale avèk jenès la. Vin poze jèn yo kesyon, vin fè nou reflechi yon lòt fason. Yeah. Mwen se ou menm ki pa santi w pa sere oubyen ki emosyonèl, ki pran nan lòbi, tout bagay sa yo, m panse videyo sa ka pa pou ou paske se yon videyo ki p ap fè w byen ditou. Se yon videyo ki trè pwisan. But se yon menm yon videyo m panse m kapab, ou menm ki ap gad videyo sa jodi a la, m panse pataje l, pataje l, pataje l ba kantite moun ou kapab pataje l paske se yon videyo mwen kapab retire sou chanèl la. Paske se yon videyo k ap atake, k ap sible plizyè moun nan sosyete nou. But, jodi a la, mwen vle pale nou de sistèm. Sistèm. Yon sistèm, se pa yon bagay, yon sistèm se yon bagay ki la, ki gen yon pakèt estrikti, yon pakèt mizanplas. Se yon bagay ki la pou fè tout bagay mache yon fason. Li gen dwa pozitif, li gen dwa negatif. Yon sistèm, se menm jan pou kò nou fonksyone byen, se yon sistèm kò nou gen, kò nou gen yon sistèm ki li sou li pou l fonksyone byen. Pou ògàn nou, dijesyon, tout sa se yon sistèm. Sa vle di pou chak bagay yo, chak eleman yo gen yon travay yo fè nan sistèm nan. M vin avèk sistèm nan, se paske pou m di, nou menm chak jou k ap pale de sistèm nan, jenès la k ap di, chak jou l ap pale de sistèm. Chak jou tout radyo tande ap di fò n chanje sistèm, fò n chanje sistèm. Mwen prale sou le plan ekonomik. Nou ka wè nan peyi nou, gen yon sistèm ekonomik ki pa nan avantaj nou, ki pa travay pou nou. Wi, se vre. Men konbyen nan nou menm ki di sistèm sa pa bon? Ann fè yon lòt bagay. Yon sistèm pa chanje konsa. Pou chanje yon sistèm, fòk ou kreye yon lòt sistèm. Se sa fè m toujou di Ayisyen nou ap mal batay. Nou ap mal batay. Se pa fòseman batay nou pou n fè a, se batay kawoutchou, zam, goumen, non. Mond lan chanje kounye a. Kounye a se sèvo, se sèvo, se espri, se tèt. Goumen pa fèt konsa, goumen kounye a se estrateji. M sezi wè nou menm n ap goumen, n ap mal goumen. N ap mal, mal goumen. N ap goumen pou n chache yon ti moso pen, n ap goumen pou n jwenn yon bout viza, n ap goumen pou n jwenn yon machin, n ap goumen. Yo, men n p ap goumen, se pèp. Si n ap fè peyi vre, yon goumen, se pa yon goumen a kout tèm, se yon goumen a lon tèm li ye. Anpil moun la, yo di y ap goumen, yo ta renmen Ayiti chanje. Ou ta renmen Ayiti chanje. Tout moun, tout Ayisyen ta renmen Ayiti chanje. Tout Ayisyen ta renmen Ayiti chanje. Men konbyen nan Ayisyen sa yo ki vle goumen vre, ki vle kanpe goumen? Goumen an se pa batay avèk zam. Goumen an se pa tire fò. Goumen an se pa bloke lari, boule kawoutchou. Goumen an se sa w ap fè a, se travay pozitif w ap fè nan sosyete a e li k goumen an. Se estrateji w mennen pou soti, pou retire yon moun nan yon etap, pou mete l nan yon lòt etap. Se sa k goumen an. Anpil moun panse goumen an se pa lafòs, se bagay. Non. Nou tout ap di fò n chanje sistèm. Wi, fò n chanje sistèm. Men konbyen sistèm ki moute? Ann gade nan sistèm, nan sou le plan ekonomik, konbyen sistèm ki moute? Èske jodi a la m kapab di gen yon kominote ayisyen, yon kominote antreprenè, ki gen yon ansanm de antreprenè k ap panse nan 10 an, nan 20 an, nan 30 an ankò, kòman Ayiti ap ye, kòman y ap ye, kòman biznis yo ap ye? Non. Nou pa gen yon kominote. Nou pa gen yon sistèm. Nou p ap janm ka kraze yon sistèm si pa gen yon lòt sistèm. Nou non, nou pito ap kouri, ap fè tèt cho. Nou pa poze yon pakèt kesyon. Lè w ap fè peyi, gen kesyon fòk ou poze. Se kesyon jodi a pou n ap poze tèt nou, pou n di yo, sa k pase n jodi a la? Men kote nou ye? Kòman n fè rive la? Kisa n ap fè? Jodi a, pèp la ap mouri grangou. Jodi a, n nan ensekirite. Kisa n ap fè nan 5 an, nan 10 an, nan 3 zan ankò pou pèp la pa mouri grangou, pou n pa ret nan ensekirite a? Se kesyon sa yo pou n ap poze. Se pa goumen an, se pa pede tire moun, se pa boule kawotchou. Sa yo p ap mennen nou okenn kote. M panse sistèm, pou n chanje sistèm nan, fòk nou kreye yon lòt sistèm. Yon sistèm nan gen dwa pran 5 an, li gen dwa pran 10 an, men se yon sistèm ki solid. Li gen dwa pran 20 an, men se yon sistèm k ap pote fwi pou lòt jenerasyon k ap vin devan yo, pou yo pa sibi menm sa n te sibi yo. Paske mwen menm mwen wè n ap mal batay, n ap mal goumen. Nou poko janm panse peyi vre. W ap panse peyi, moun nan di w l pè mouri. Mouri jodi w ap mouri, mouri demen w ap mouri. Yo, ke n goumen fini pou n pandan ti tan n ap fè, n ap viv sou tè a, ke n byen viv li. Nou jis dakò pou nou toujou rete ap pot valiz pou moun, pou n ap respire pandan n p ap viv. Pandan nou menm nou pa ka, nou jis dakò pou yo pa trete n tankou moun. N asepte. But, jodi a la tout moun, tout Ayisyen ki di yo se entèlektyèl, yo se tout bagay, yo, m pa wè yo mwen menm. Yo pa egziste vre. Paske nan tèt yo pa gen anyen, tèt yo vid. Bon sans, yon pwoblèm bon sans. Nan sosyete a gen pwoblèm bon sans. Nou tèlman gen pwoblèm bon sans. Imajine w yon doktè, men kòman m wè nou mwen menm. Dèkou kòm yon doktè, n al kay yon doktè, nou malad, nou di doktè a konsa, ba n yon remèd pou n pa janm malad ankò. Se konsa m wè nou. Nou pral dèyè èd lòt peyi. Men, e se menm lòt peyi sa ki menm, ki, e li menm si san èd ou menm, san l pa ede w, li p ap janm ka viv li menm. San doktè, si doktè, si w pa malad, kòman doktè ap fè viv? Se menm tankou, ou, pou ou di doktè a pou l ba w yon remèd pou w pa janm malad, enben si w pa malad, kòman doktè a pral fè viv li menm? Kòman doktè a pral fè viv? Kòman doktè a pral fè fè lajan? Ok, si peyi etranje pa vin ede Ayiti, n ap mande èd la. Kòman yo pral fè fè kòb? Kòman y ap fè fè koripsyon? Kòman y ap fè manipile w? Fò w toujou an la. Si yo kite w, ok, ann pran egzanp, jodi a. Yo vini, yo di y ap ba w èd. Y ap fè yon wout pou ou. Wout yo fè pou ou a, fè ki fè wout la, siman ki fè wout la, asfalt ki fè wout la, aletranje l soti. Nan peyi yo l soti. Pou sa, anvan yo fè wout la, yo ta di konsa, ban m kreye yon izin asfalt, ban m kreye yon izin fè, ban m ba yon moun travay pou bagay la, pou l pwodui nan peyi a. Epi kounye a, n a di n ap fè wout kounye a. Imedyatman yo pa fè sa. N ap toujou gen pwoblèm wout, wout la ap kraze ankò, n ap toujou al dèyè yo, n ap toujou al dèyè fè, n ap toujou al dèyè siman, n ap toujou al dèyè asfalt. Paske li pa pou toutan. M vle nou mete bon sans nou. M vle nou panse, m vle nou poze tèt nou yon pakèt kesyon. Nou tout pè lanmò, wi sa nou pè lanmò. Yo, n ap mouri kanmenm, pa gen moun ki p ap mouri. Jodi a la, nou tout ap kouri, n pa panse. Èske, m ta poze yon moun yon kesyon. Èske gon kote nan Ayiti la, yon komite oubyen yon ansanm de moun k ap panse pou Ayiti nan 10 an ankò, nan 20 an ankò? M pa kwè genyen l non. Li n ap panse peyi. Nou pa janm pale bagay ki enpòtan. N ap voye moute. Nou pa janm swiv sa ki enpòtan. Nou pa janm aprann sa ki enpòtan. Ou wè sa n ap aprann? N ap aprann bagay ki negatif, k ap detwi nou. M sezi wè moun ki di yo entèlektyèl, yo sesi, yo sela. Yo pa panse a anyen. Yo pa panse a anyen, anyen, anyen. Y ap panse avèk pou yo jwenn ti kal manje pou yo manje. Y ap panse avèk yon bout viza. Y ap panse avèk yon machin. Y ap panse avèk enterè mesken, bagay ki p ap menm itil, bagay pasif ki p ap menm itil nou anyen. E sa yo n ap panse. Pwoblèm nou grav anpil. Pwoblèm nou grav. Nou pa janm poze tèt nou pou n reflechi, pou n di, yo, ban m goumen pou yon bagay, ban m fè yon bagay ki pozitif. Non. Nou just pito, nou chwazi pito sispann moun, nou chwazi sispann viv, sispann trete, yo trete n tankou moun. Nou chwazi esklav pito. Sa tris men. Sa tris. Sa tris anpil paske w ap gade majorite nan nou la, jodi a la, anpil moun wè k Ayiti jodi a la, se paske yo pa gen aksè pou yo pati. Tout ta prale. Gen ki pa gen kòb la, gen ki pa gen fanmi lòt bò, gen ki pa gen jwenn posiblite a. Yo. Men nou pa janm poze tèt nou kesyon pou n di, yo, sa k fèt la jodi a, se nou menm ki koz. Sa k ap rive n la jodi a, se rezilta travay nou. Fò n dakò sa yo tou. Se rezilta travay nou depi avan yo. E l ap vin pi mal ankò paske nou toujou kontinye ap fè menm erè yo. Nou kontinye ap aji pa emosyon. M tande an Ayiti gen doktè. Sèl doktè, sèl pwoblèm Ayiti a pa ka rezoud, tout doktè sa yo. Sèl pwoblèm Ayiti yo pa ka swanye. Ayiti tande doktè entèl, doktè entèl. Yo, sa yo pakèt mèd yo ye. Yo pa itil nou anyen. Yon ki bann betiz. Yo pa itil nou anyen. Yo pa itil nou anyen sa yo fè pou Ayiti. Ki pwoblèm yo rezoud? Hein? Pa gen anyen. Yo, nan ki se, di m non yon moun ki doktè, m tande doktè an Ayiti ki rezoud yon pwoblèm. Yeah. Ki pwoblèm moun sa yo rezoud? Moun sa yo pa rezoud okenn pwoblèm. Moun sa yo regle afè, bon m pa menm kwè yo di afè pa yo, paske menm tèt yo bliye. Yo vin parèt sou radyo, vin di misye sesi, se sela, vin pale fransè. Yo sa pa se nou mèd men. Nou gen yon pakèt pwoblèm k ap trakase peyi a, ensekirite tout kote. Epi m tande doktè entèl, doktè entèl ap vin pale. Yo, moun sa yo m pa tande yo mwen menm, sa yo moun ki negatif. Jenès la jodi a m vle nou pran. Se nou menm ki pou pran tèt nou, bon sans. Pa kite lòt bagay distrè nou. Nèg sa yo prale, moun sa yo prale, peyi a nan men nou l ap rete. Se depi jodi a la pou n kreye sistèm pa nou an nou menm. Se depi jodi a la pou n di ok, nou pral fè yon lòt bagay ki diferan de sa yo fè a yo menm. Se depi jodi a, se pa lè yo mouri, lè yo ale. Depi jodi a pou nou kreye yon sistèm.